CPA la de vini la a, nan prè de, m ka di nan 10 jou pou yo pèdi tout polisye sa yo. 5 an, tout Petyonvil, tout Petyonvil, tout moun nan Petyonvil konnen bakòp sa yo, konnen tout mesye sa yo, ki konnen Luc Eliezer, konnen Stanis, konnen chak nèg ki nan operasyon sa yo. Luc Eliezer. Nan travay li, e sanble se te yon nèg ki pa t pè anyen, Luc Eliezer. Non, ki pa pè anyen. Tout mesye yo, tout mesye yo se de nèg ki brav, se de nèg ki abitye batay. Se de eleman ki trè trè enpòtan nan detay la. Sa k fè ke. Mentnan, èske se sa ki motive SPNH 17 nan plent la l pote a? Oubyen èske gen lòt eleman ki. Paske jou ki vandredi 27 janvye a, SPNH 17 akonpaye de avoka l ale nan pakè al pote plent. Eksplike nou plent lan. Wi, e se youn nan eleman yo tou, paske sa fè lontan depi ke n ap gade ke wo eta majò lan kite ap kite polisye mouri, si nou ap sonje dram 12 mas lan, kote ke polisye yo t ap lanse egalman des cris de détresse. 12 mas 2021. Wi, yo mouri. Sesi sa kontinye ap repete, a chak fwa polisye yo al nan operasyon, polisye yo ap mande bakòp, yo pa ka jwenn bakòp, yo mouri. Nou gade egalman, si je m'abuse pas, 7 janvye, kote ke polisye, 3 polisye ki te Tomasen, 3 polisye Tomasen, bandi te koupe tèt yo, e ke te genyen non gwo responsab, gwo chèf ki t ap site ladann, komisè Paraison. Jiskaprezan n ap pale a pa janm gen anyen ki fèt, ni o nivo enspeksyon jeneral, ni o nivo. La pou lontan, e nou menm andedan estrikti SPNH 17, nou kwè nan enstitisyon, e nou kwè nan peyi, nou kwè nan enstitisyon peyi n, se l'une des raisons ki fè ke nou chwazi vwa sa a. An nou pale de polisye ki mouri nan Latibonit yo, yo menm tou yo pa t nan operasyon? Daprè responsab yo, se te inisyativ yo. Ki lide, ki sa ou genyen kòm enfòmasyon nan nivo SPNH 17 sou sa k pase nan Latibonit? Bon, yo pa t, sa ki pase nan Lyankou lan, selon, sa ki pase nan Lyankou lan, selon enfòmasyon ke nou genyen, se pa de polisye ki te nan, se pa t yon operasyon ki te planifye ki te fèt. Se te polisye ki t ap fè. Tenè lan pou mennen l nan baz yo. Mesye yo menm ki fin yo fin refoule, ki fache, ki an kolè, ki retounen ankò. Pandan yo retounen pou yon dezyèm fwa, mesye yo refoule, refoule yo. Donk, ou t ap tande pandan tout jounen an, nèg yo t ap batay, nèg yo t ap mande ranfò e ke yo te di yo ranfò an wout. E ou konnen ke Lyankou se yon zòn ki difisil daksè pa rapò avèk pa gen wout. Epi. Twazyèm fwa nèg yo tounen ankò, yo refoule yo. Epi gen nan yo ki blese, y al pran swen epi nèg yo vin yon ti jan relakse yo twò vit tou, avèk yo pa tabli yon perimèt de sekirite bò kote yo, sitou tou pa gen efektif pa rapò avèk zòn nan tou. E dezyèmman nèg yo konnen ke yo gen ranfò yo ki an wout, bon, e sa k fè nèg yo te enpe rilaks. Epi bandi yo menm nan vin tounen ankò nan lopital la. E nèg yo te gentan pa gen minisyon. N ap tann nouvèl semèn sa la pou nou wè kòman ke bagay yo ap debouche, kòman sa ap ye. E selon jan sa ye, Nou pral nan komisarya yo al pale avèk polisye yo pou n tann, pou n konprann bagay la pi byen e dezyèmman pou nou wè kijan moral yo ye epi pou enstitisyon li tounen travay nan nòmal li jan ke sa ta dwe ye. Pale nou de reyaksyon nou, de santiman nou devan tretman bandi yo bay sèten polisye e menm kò polisye sa yo. Kòman nou wè bagay sa? Kijan nou eksplike nou kriyote sa? Kòman bandi yo, yo fewòs anvè polisye yo? Èske se ta paske polisye yo touye anpil nan yo oubyen mechan avèk yo? Piske nou wè gen bandi k tonbe vre, men nou pa ka di lapolis la ap mache devaste, ravaje bandi atravè peyi a. Sinon pa ta gen tout bandi sa yo toujou. Men kòman nou eksplike hèn sa, fewosite sa vizavi de nou menm polisye? Se gade nou gade menm jan avèk ou menm ki se sitwayen peyi a, ke de seri de jèn gason ki te kapab, gen ki ta sipoze sou ban lekòl, gen ki ta sipoze al inivèsite, genyen egalman ki ta sipoze ap travay, gen yon fanmi, gen yon vi nòmal ap mennen menm jan avèk tout sitwayen nan peyi an. Se gade n gade nou wè ke sitwayen sa yo jounen jodi an se yon zam ke yo genyen nan men yo, se avèk zam sa a ke yo bay tèt yo manje, se li ki vin gaye-pen yo, e se zam sa a tou ki jounen jodi a ki tounen ki mache, ki yo pèmèt ke sitwayen yo vake avèk aktivite yo san pè, san krent. Ebyen, se nou menm ki vin parèt kòm prensipal sib mesye yo nan lari an, paske se zam nan e li menm sèl yo genyen nan men yo kòm baton pou pare kou, se li menm ke yo genyen, se kenbe zam nan. Yo pa gen metye, yo pa gen anyen, se zam nan ki pou ba yo manje, se zam nan ki pou abiye yo. Donk, yo konnen ke lè yo wè trè mechan anvè nou. Donk, se konsa ke nou menm nou wè l e ke se de seri de sitwayen, kòm anpil moun konnen l, ki pa deplase soti la rive Repiblik Dominikèn, epi ki vin jwenn, ki gen zam sa yo nan men yo, ki pa zam ki fèt ann Ayiti, ki sòti de letranje. Se de sitwayen ankò nan sosyete a ke ki bay moun sa yo, sitwayen sa yo zam, ki zam sa tounen jodi a kont polisye yo. Paske se polisye yo ki la pou mete lòd nan sosyete a, pou fè retabli lòd. E sa k fè ke ou wè ke bandi yo, yo menm, yo parèt trè trè mechan anvè nou. Paske nou menm tou, ki se dè inosan, mwen menm se konsa m wè l, bandi yo se dè viktim de sosyete a, nou menm tou nan lapolis la, nou se dè viktim. Paske se pa nou menm ki bay bandi yo zam, men jounen jodi an la, jan moun yo konn di l lan, se nou menm ki ap bay lapire. Donk, sa w wè k ap pase, jan ke nou menm nou konprann li, se ke moun ki pote. Men piske mwen menm mwen la pou m fè travay mwen, men pou yo menm yo pa konnen si se travay nou ke nou ap fè, lòske nou menm nou tyen aske swa yo depoze lèzam oubyen ke nou pran zam nan nan men yo. Donk se sa k fè ke yo parèt fewòs anvè nou konsa. Yo di tou, Domon, gen yon bon pati nan PNH la, nan polis nasyonal la, ki fè pati de gang yo. E m t ap tande direktè depatmantal Latibonit lan, mesye Bruce Myrthil, jan l pale, ebyen ta sanble gen fuit. Il paraît que lapolis nan depatman Latibonit te okouran aksyon bandi yo ta pral mennen, e l t ap pran dispozisyon pou l reyaji. Epi, anvan lapolis reyaji, bandi yo gentan antisipe sou aksyon yo a, sou dat yo te genyen pou yo te pote kou a. Pa konsekan, genyen senkyèm kolòn anndan lapolis la tou. Wi, e gen senkyèm kolòn anndan lapolis lan. Men, mwen ta renmen ke gon bagay ki klè nan lespri tout moun ki nan, k ap tande nou nan moman an la, ikonpri ou menm, Wi. Mesye Marvel. A chak fwa ke nou di genyen senkyèm kolòn nan lapolis lan, yon moun k ap tande, yo fè imedyatman referans aux agents, paske tou senpleman se ajan yo nou panse ki, nou konnen ki pa gen petèt ase de mwayen, se yo menm ki pli vilnerab, ki pou ta fè pati de gang yo. Men, jan nou, si n ap antre nan pwofondè bagay yo, n ap wè e fini pa konprann ke Li pa ka sèlman ajan. E n pa ka mete responsablite a sou do ajan sèlman. An nou wè l nan pli wo nivo enstitisyon an. Si nou ta eseye, ann eseye, nou ta eseye ilistre sa m ap di an avèk sa ki pase nan Petyonvil la. Lè polis yo ap eksplike dram nan Petyonvil lan, kote ke yo voye yo nan operasyon, lè yo rive, bandi anvayi nèg yo, nèg yo twòp pou polisye yo, e polisye yo pa gen ase de minisyon pou fè fas avèk sitiyasyon an. Yo mande, yo rele mande ranfò nan komisarya a. Yo mande, yo mande, yo fè l non sèlman pa radyo de kominikasyon ki te nan men yo, e yo fè l atravè telefòn. WhatsApp ke yo genyen, y ap ekri tout polisye ki nan komisarya a pou di yo vin pote yo sekou, vin pote yo sekou. E gen youn pami polisye yo ki se yon polisye ki toujou ansanm avèk komisè Aladin. Komisè Aladin ki toujou avèk komisè Aladin nan tout aktivite ke l ap regle. E menm polisye yo konn di, konn rele polisye sa Sousou. Se polisye Klas, Stanisclass. Yo konn di l se yon polisye sousou paske tèlman li pwòch chèf la, li nan tout aktivite avèk chèf la. Chèf la konn prale nan reyinyon DG, se Stanisclass ke l pran l al avè l nan reyinyon. Kounye a l voye polisye yo nan operasyon, pami lèkèl Stanisclass, epi ki ap mande sekou, ki ap rele nan telefòn, vin ede nou non, vin ede nou sòti non mesye. Gen Luc Eliezer ki di, mwen gen yon timoun ki genyen 3 mwa mesye, èske n ap kite m mouri, vin sove l non. E ke gen de polisye ki pa t ap menm travay, ki tande de kri de detrès polisye parèy yo a, ki kite lakay yo alò, vin nan komisarya a, vin mande materyèl pou kapab al sove mesye yo. E polisye ki te sou plas tou ap mete presyon, mande pou al sove mesye yo. Komisè Aladin a tout DDO 1 Jolicoeur, li te la, pa gen youn ki leve yon ti dwèt. Pa gen youn ki leve yon ti dwèt. Lè polisye yo ap pèsiste, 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 komisè Aladin ale nan armerie Petyonvil lan, li ouvè tout kazye, montre nèg yo pa gen zam. Lè nèg yo santi kèt yo gen pwoblèm, li fè ke frè yo ap rele, ap mande sekou, yo wè ke si jan nèg yo ap, nèg yo gen ase de tan pou y ap eksplike ke si nou vini, n ap ka sove mesye, degaje nou vini. Epi yo pa ka jwenn, yo pa ka jwenn zam pou y ale. Lè y ap pèsiste, men malerezman se te two ta, polisye yo gentan mouri. Ke nou menm nou toujou ap di la, ou vle di Aladin oswa DDO 1, yo ta nan kategori senkyèm kolòn n ap pale a? Son ak de konplisite. Son ak de konplisite. E l pini l egalman ki se le refus d'apporter assistance à une personne en danger. E dezyèmman, le fè ke yo te gen zam pou te al mande pou yo kapab fè vetting andedan lapolis lan, pou yo kapab mete tout senkyèm kolòn sa yo, move grenn sa yo deyò. E a chak fwa ke gon operasyon, operasyon an fware. Paske operasyon yo pa janm planifye o nivo dè ajan. Se vini yo vini fin planifye anlè, epi yo desann, yo vini yo bay ajan lòd wi. Ajan an konn ap pral voye ajan nan misyon, l pa menm konn kisa l pral regle a non. Yo sèlman di l gon yon sitiyasyon k ap devlope nan tèl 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 pozisyon, men jile, men kas si genyen, epi di w pran zam si genyen, ale wi. Se lè l rive l pral konnen fas avèk kisa, a ki toujou anwo ke yo planifye. Se toujou avèk lè enspektè, lè komisè ke yo planifye. Donk si gon senkyèm kolòn, li kapab sòti egalman la. E sa fè nou mande fòk gen vetting ki pou fèt. An nou presize, pou Metivye a, 20 janvye, se dat polisye yo tonbe a. Èske te gen operasyon? Oubyen èske te gen operasyon planifye? Te gen yon operasyon, e operasyon sa petèt te kapab, selon dènye rankont ki te fèt avèk responsab wo eta majò la ki te vin vizite Petyonvil lan, ta sanble ke operasyon, te gen operasyon, operasyon te planifye, li pa t planifye dans les plus hauts niveaux lapolis lan. Ok? Sanble ke se yon bagay ki fèt entre DDO 1 e CP Aladin. Ok? Yo voye nèg yo nan operasyon e dezyèmman, men kourant lan di l. Ah bon? Sa se yon bagay enpòtan men kourant lan di l. Men kourant lan presize. Men kourant lan presize. Men kouran lan presize. E sa fè lè, lè. Detay sa, se ekstrèmman enpòtan. Ou di men kouran lan presize ke nèg yo sòti, y al nan operasyon. Yo sòti nan tèl, tèl bakòp, y ale nan operasyon. Ah, pa gen diskisyon ankò. Sa se youn. Dezyèm bagay ankò ki presize l, se ke a la vèy operasyon an, DDO 1 te an kominikasyon avèk Stanisclass, ki se yon ajan ki tèlman pwòch CP a, ki vin parèt kòm yon dezyèm gwo chèf ki nan tout bagay k ap planifye pou komisarya a. Li te an kominikasyon avè l nan telefòn. Tout moman operasyon egalman, li te nan kominikasyon avè l sou yon nimewo 2037. Aha! Sa se yon lòt eleman denfòmasyon d'une extrême importance. Vwala. Paske n ap gade pou n wè, èske se te yon aksyon delibere don gwoup polisye ki te petèt two volontaris, twò angaje nan batay kont bandi, e jan ke yo dekri m dayè, plizyè nan polisye sa yo, e an patikilye Luc Eliezer, yo di misye se yon nèg ki te trè aktif nan batay kont bandi. Trè aktif, trè, trè aktif. Se yon, e se yon, se yon, se yon inite. E, alò, se, yo konnen anndan komisarya a, dèfwa, yo konn divize yo an BI, an inite, kòmsi se yon gwoup dinite ki toujou ap bay rezilta nan Petyonvil. Pandan 5 an. Pandan 5 an k ap bay rezilta nan Petyonvil. Alò, prè nan, pandan ke DDO e CPA la te vini la a, nan prè de, m ka di nan 10 jou pou yo pèdi tout polisye sa yo. 5 an, tout Petyonvil, tout Petyonvil, tout moun nan Petyonvil konnen bakòp sa yo, konnen tout mesye sa yo, ki konnen Luc Eliezer, konnen Stanis, konnen chak nèg ki nan operasyon sa yo. Luc Eliezer nan travay li, e sanble se te yon nèg ki pa t pè anyen. Luc Eliezer. Non, ki pa pè anyen. Tout mesye yo. Tout mesye yo te, se de nèg ki brav, se de nèg ki. Yo. Donk nou te, n ap tann nouvèl semèn sa la pou nou wè kòman ke bagay yo ap debouche, kòman sa ap ye. E selon jan sa ye, nou pral nan komisarya yo al pale avèk polisye yo pou n tann, pou n konprann bagay la pi byen. E dezyèmman pou nou wè kijan moral yo ye epi pou enstitisyon li tounen travay nan nòmal li jan ke sa ta dwe ye. Pale nou de reyaksyon nou, de santiman nou devan tretman bandi yo. Enpòtan. Ou di ke deplasman nèg yo te nan men kourant e lavèy, deplasman nèg yo te. Lavèy te gen echanj ki t ap fèt sou operasyon ki te gen pou mennen. Wi. Donk, de eleman sa yo ekstrèmman enpòtan nan detay ou t ap bay. Se de eleman ki trè trè enpòtan nan detay la. Dakò. Sa k fè ke. Mentnan, èske se sa ki motive SPNH 17 nan plent la l pote a? Oubyen èske gen lòt eleman ki. Paske jou ki vandredi 27 janvye a, SPNH 17 akonpaye de avoka l ale nan pakè al pote plent. Eksplike nou plent lan. Wi, e se youn nan eleman yo tou, paske sa fè lontan depi ke n ap gade ke wo eta majò lan kite, ap kite polisye mouri. Si nou ap sonje dram 12 mas lan, kote ke polisye yo t ap lanse egalman des cris de détresse. 12 mas 2021. Wi, yo mouri. Sesi sa kontinye ap repete, a chak fwa polisye yo al nan operasyon, polisye yo ap mande bakòp, yo pa ka jwenn bakòp, yo mouri. Nou gade egalman, si je m'abuse pas, 7 janvye, kote ke polisye, 3 polisye ki te Tomasen, 3 polisye Tomasen, bandi te koupe tèt yo, e ke te genyen non gwo responsab, gwo chèf ki t ap site ladann, komisè Paraison, jiskaprezan n ap pale a pa janm gen anyen ki fèt, ni o nivo enspeksyon jeneral, ni o nivo ou nan katye bò lakay ou, kèlkeswa kote ou ye a, menm lè w pa an sèvis, depi gen yon sitwayen ki an danje, fòk ou pote asistans avèk li, oke, fòk ou pote asistans avèk li. Ò, n ap gade, nou wè ke CSPN nan, kite polisye nou yo ki souvan an danje, ki ap mande sekou, e se yo menm ankò ki voye yo an misyon. Konstitye nou pati sivil, nou espere ap genyen yon pwosè e y ap dedomaje paran viktim yo. Wi, se sa ke nou panse e sa ke nou swete egalman, menm lè se pa jodi an, menm lè se pa demen, paske nou tout nou konnen ke enstitisyon nou yo, yo bwatez, yo brankal. Donk, e nou rete kwè ke sa pa ka la pou lontan. E nou menm, andedan estrikti SPNH 17, nou kwè nan enstitisyon, e nou kwè nan peyi, nou kwè nan enstitisyon peyi nou. Se l'une des raisons ki fè ke nou chwazi vwa sa. An nou pale de polisye ki mouri nan Latibonit yo, yo menm tou yo pa t nan operasyon? Daprè responsab yo, se te inisyativ yo. Ki lide, ki sa ou genyen kòm enfòmasyon nan nivo SPNH 17 sou sa k pase nan Latibonit? Bon, yo pa t, sa ki pase nan Lyankou lan, selon, sa ki pase nan Lyankou lan, selon enfòmasyon ke nou genyen, se pa de polisye ki te nan, se pa t yon operasyon te planifye ki te fèt. Se te polisye ki t ap fè kontenè lan pou mennen l nan baz yo. Mesye yo menm ki fin, yo fin refoule, ki fache, ki an kolè, ki retounen ankò. Pandan yo retounen pou yon dezyèm fwa, mesye yo refoule, refoule yo. Donk, ou t ap tande pandan tout jounen an, nèg yo t ap batay, nèg yo t ap mande ranfò e ke yo te di yo ranfò an wout. E ou konnen ke Lyankou se yon zòn ki difisil daksè pa rapò avèk pa gen wout. Epi twazyèm fwa nèg yo tounen ankò, yo refoule yo. Epi gen nan yo ki blese, y al pran swen epi nèg yo vin yon ti jan relakse yo twò vit tou, avèk yo pa tabli yon perimèt de sekirite bò kote yo, sitou tou pa gen efektif pa rapò avèk zòn nan tou. E dezyèmman, nèg yo konnen ke yo gen ranfò yo ki an wout. Bon, e sa k fè nèg yo te enpe rilaks. Epi bandi yo menm nan vin tounen ankò nan lopital la. E nèg yo te gentan pa gen minisyon. Yo tire e nan tout lopital la, epi yo pran nèg yo, yo al avèk yo nan fyèf yo, epi yo tiye yo jan w wè a. Sa ke nou menm n ap gade sou tout rezo sosyo yo. Direktè jeneral la lanse yon apèl o kalm epi a la serenite e o resèman. Diskou sa e a anons de operasyon sa ki ap planifye li menm, e nou sipoze. Ou kapab ba nou reyaksyon nou deja? Bon, e bò kote nou menm SPNH 17, e lè n ap tande vèsyon polisye yo tou, e nou menm, e se polisye DG a, de e konferans de près DG a te bay la, nou pa satisfè, paske polisye yo t ap mande pou DG a sòti nan twou li, pou l vin pale avèk yo, pou l vin di ke li mande. Epi, l ap gen bezwen yon efektif. Efektif sa l p ap ka bay li nan mikwo, men l ap mache vin jwenn polisye yo pou l pran, pou l gen efektif ke l gen bezwen an. E twazyèmman, ke pou polisye yo menm, yo gade kalm yo, paske sa ki pase an la, yo menm, li menm etan ke chèf, li plis afekte yo pase li menm, paske n ap gade DG a k ap pale, pa santi ke sa afekte l. E se nan fen diskou li an, e n ap gade te gen yon lòt chèf ki bò kote l lan ki vin fè l sonje ke l sipoze mande yon 2 a 3 minit de rekèyman. Ò, se te yon bagay ki te sipoze fèt o debi. Se te a kòmanse pale avèk polisye yo, fè yo konprann ke li menm tou li blese nan lang, li blese nan nanm ni pa rapò a sa ke l ap gade, jan l ap gade polisye parèy li yo tonbe. Fè polisye yo santi ke Tonad 1 ou anonse a e pa yon tonad ki pral menm jan avèk lòt operasyon ki toujou mennen ki fware yo. E pou sela, se pi gwo pwoblèm nan, se yon pwoblèm de materyèl ke l ye. Fò w fè santi polisye yo santi ke ou gen materyèl ou mande l nan yon espas de jou, w ap jwenn nan tèl espas de jou, gen asirans ke w ap jwenn materyèl sa yo nan espas de jou ke ou mande l la. Dezyèmman, n ap bezwen yon bann nèg ki gen volonte, ki kapab batay, ki konn batay ki pou vini jwenn nou pou n mete nan andedan inite sa a. Epi, si gon ti bagay ki manke kòm taktik, kòm teknik, n ap bay li. Epi, pou n fè pou n lòt dezyèm bagay ki trè trè enpòtan, ke nou toujou gon defisit denfòmasyon andedan enstitisyon an, paske yon operasyon pa ka pral mennen san ke pa genyen, san ke lapolis pa genyen ase denfòmasyon pou polisye a konnen ki kote. Gaspiye. Lòt bagay ankò ki poze pwoblèm ankò se pwoblèm kominikasyon. Ou pa ka kominike. Radyo de kominikasyon ke nou gen la yo, yo pa ka bay sèvis ankò. Yo pa di ke gen bandi ki gen radyo sa yo tou? Yo di gen bandi ki gen radyo lapolis. E gen bandi, e gen bandi ki gen radyo sa yo, paske konnen gen polisye ki tonbe pandan yo tonbe, e radyo de kominikasyon te sou yo, ou konprann? Donk yo pran radyo de kominikasyon sa yo. Donk nou panse ke deja li manke konvenkan, li manke fè polisye yo santi ke sa k ap pase a konsène l tou, e li manke konvenk polisye yo. Donk m panse ke fòk li ta fè yon lòt sòti ankò pou konvenk polisye yo plis. Èske se pa paske jisteman yo di enstitisyon polis lan li anba kontwòl pouvwa politik lan e menm yo di polis lan politize? Èske DG a gen tout maj de manèv? Èske l gen tout otonomi pou li angaje enstitisyon an dan dè inisyativ epi vin wè ankò mwayen yo li pa dispoze yo li menm? Jisteman kesyon politizasyon polis lan, èske se pa yon gwo dosye? Bon, sa se yon gwo, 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 gwo manman dosye e nou menm andedan estrikti SPNH 17, se yon bagay ke nou toujou ap mande depolitize polis lan e demilitarize l paske kesyon e militè lan tou se yon gwo pwoblèm anndan polis lan, pa sèlman kesyon politik lan. Donk, e se sa k fè ke nou swete grandman ke byento e gen eleksyon ki fèt nan peyi an pou gon nouvèl lejislati e ke nou menm nan andedan SPNH 17 pou nou mande pou yo pwopoze pou yo pase men nan lwa ki kreye lapolis la. Travay teknis lan jodi an se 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 jan m te di l talè a, si tout fwa ke nou genyen sa kòm pwoblèm kote ke se dèzòm politik k ap deside pou nou, se dèzòm politik k ap deside pou nou, ebyen, lapolis pa p janm kapab fè travay li sipoze fè a, paske pwa politik la twò lou, li peze twò lou nan balans lan. Se sa k fè nou menm nou toujou e n ap toujou kriye l wo e fò pou ke lapolis lan li depolitize. Wi, men atansyon, an menm tan tou, fò lapolis la pa tounen yon leta nan leta. E fòk li pa oblije, paske li pa sou kontwòl pouvwa politik lan, fòk li pa tounen, e se youn nan rezon tou, wi, ki fè y ap mete kòd nan kou l, pou l pa tounen yon leta nan leta. Li p ap janm kapab tounen yon leta nan leta paske lapolis lan li genyen, nou genyen enspeksyon jeneral ki la ki pou regile ki son estrikti de ki la ki pou regile enteryèman enstitisyon an. Donk si genyen de seri de polisye ki fè de bavure e ke enspeksyon jeneral li menm l ap rele l pou l ramne l alòd. Sa se youn. E dezyèmman, yo di ke lapolis se l'auxiliaire de la justice. Donk se lajistis. Wi. Donk lapolis lan p ap janm kapab lage san brid nan kou l vrèman. P ap janm ka lage vrèman san l pa gen yon brid. Wi. Paske se oksilyè lajistis nou ye. Epi misyon n trè defini tou, trè klèman defini. Lapolis lan pa gen pou l fè 20 mil bagay. Vwala. Li konn sa pou l fè, bagay yo ekri, yo defini. Nou konn sa pou n fè, l gon sèl bagay pou n fè. Jodi a la nou pa ka kontinye ap gen yon lapolis de represyon, yon lapolis ki pa k, lapolis lan li la sèlman pou l, li la pou l fè prevansyon. Li la pou l fè de prevansyon. Li pa ka fè represyon tout lasent jounen. E se yon lapolis k ap fè represyon tout lasent jounen ke nou gen la jounen jodi a. Se yon travay teknik ki pa bezwen, pa egzanp, devan yon sitiyasyon de banditism deklare, chèf lapolis la pa bezwen konnen kisa premye minis panse, kisa minis sesi, minis enteryè panse. Sesi, minis sela panse. Wi, wòl li se mete lòd. Se mete lòd. Nou menm andedan estrikti SPNH 17, gon bagay nou ke nou konn ap panse avèk li, e n ap travay sou li toujou, nou poko konnen, nou poko fini avèk li, se kisa ke li ye? Nou gon bann DG ki pase, ansyen DG nan tèt lapolis lan la, ki jiskaprezan Leta ap peye. Leta kontinye ap peye yo. Depi se DG ki pase nan tèt lapolis lan la, li p ap fè anyen. Konsèy avèk ansyen direktè lapolis sa yo ki fè dè eksperyans, ki konnen teren an. Se yo menm ki pral, ki ap pwopoze avèk palman an yon polisye ki pou vin nan tèt lapolis lan, ok, epi k ap chwazi l selon jan ke règleman enteryè lan li menm li mande pou fè chwa a wi. Ou konprann? Olye ke se yon prezidan, pa rapò avèk zanmitay li genyen avèk yon polisye andedan enstitisyon an, oubyen pa rapò avèk referans ke yo ba li, ki pral chwazi yon polisye. Donk, se enspeksyon, se ta enspeksyon jeneral ki konnen tout direktè jenero yo, li konnen yo, li konnen ki travay ke yo fè, e li konnen pase, konnen yo. Direktè santral yo, direktè santral yo, direktè santral yo ki konnen lavi yo, ki konnen pase yo. epi ki pral chwazi ladan yo kiyès ladan yo ki pa gen dosye, ki pa gen dosye, ki kapab te nan tèt enstitisyon an, epi ki voye l bay palman an, epi pou palman an vote l. Se sa. Olye ke se yon òm politik. Lè se yon òm politik. Sa se yon pis, bon, danble la, m pa ka opine sou li, men efektivman, fòk yo fon jan pou yo wete nan men politisyen yo posibilite pou yo vasalize fòs ki gen zam nan men yo. E sa w ap di la, e pa sèlman pou lapolis lan non, li la tou pou lame. Fòk antite sa yo, jan nou wè bagay la defini kounye a nan tout Amerik Latin nan, fòk antite sa yo, yo menm yo gon òganizasyon. Yo genyen yon klè definisyon de tach e dobjektif ki fè de yo menm dè enstriman enstitisyonèl pou la demokrasi e ki pa nan men dè politisyen jan nou wè nèg yo ap fè l la pa bò isit paske e se pou sa tou wi yo kenbe DG a pa enterim an menm tan yo mete l nan yon frajilite pa rapò a pòs li men yo mete l nan yon frajilite pa rapò a pwòp kòlèg li tou nan wo kòmandman. Wi, wi klè. E se youn nan bagay tou ki fè ke bandi yo ap toujou fewòs anvè lapolis paske li wè ke e kòmsi se menm moun, e paske pa yon sekrè pou pyès moun, nou konnen ke se dèzòm politik ki bay bandi yo zam. Ebyen li wè menm moun ki ba l zam nan, se menm moun sa k ap voye anfas li ankò. E li menm li wè w parèt kòm yon ti egare, li prè pou l manje w. Wi. Se sa ki eksplike l klèman. Mentnan, kòman nou wè kesyon lame a? Ki rapò polis la ak lame a? E ki fòm de kolaborasyon nou wè k posib oubyen ke nou ta swete? Ki gen enstitisyon pa l e k ap fè enstitisyon l yo ranpli misyon yo pou yo atenn dè objektif deta, dè objektif de sosyete, dè objektif de peyi. Pa gen bagay konsa e yo pa vle l. Se poutèt sa, yo pa bezwen dirije. Nou tande sa yo tou, men sèl sa ke nou rete nou vle nan demen gen lòt moun ki mouri, donk se pa sèlman Gaby Geffrard pou yo rale nan tiwa, fò yo ka rale tou nan tiwa tout moun ki te mouri nan moman an, nan alavèy lanmò Gaby Geffrard. Donk sa m pa konnen si se sa ki gèlè an ti jan fè moun yo, mesye yo pa ka pa vle vin mennen ankèt yo. Donk si gen yon ankèt k ap mennen, se nou menm ankò. Moun ki pral mande m, poukisa etranje a? Gen moun ki kwè yo gen repons lan, gen moun k ap chèche repons lan, ki poko fin kwè sa lèzòt yo di a se sa, an tèm de richès, de resous Ayiti genyen, e patati, e patakwèt. Donk, gen moun ki poko fin kwè se rezon an, men gon bagay ki reyèl, gon bagay ki sèten, e lè w ap gade byen, ou wè, etranje a p ap ankouraje, li p ap soutni de demach vrèman ayisyèn, de demach vrèman endepandant. Li vle tout sa k ap fèt, se li menm ki pre apwouve l. An dotre tèm, tout sa k ap fèt, se li menm ki genyen le premye e le dènye mo. Ou pa bezwen pa e yo pa enterese mete ansanm des Ayisyen ki vrèman montre yo enterese a peyi a, ak Ayisyen ki pa montre enterè yo pou peyi a. Okontrè, yo pi vit kapab rasanble Ayisyen anti-Ayisyen yo, Ayisyen anti-peyi a, pou yo fè yo fè de konbinezon. E se yo y ap soutni. Lòt Ayisyen ki yo menm vle poze pwoblèm yo yon lòt jan, ki vle reyòganize peyi a, ki vle rebat kat la, ebyen, fò yo fè kou yo kapab pou yo diskredite yo, pou yo denigre yo, pou yo afebli yo, pou yo meprize yo, jouk pou yo rive nan demobilizasyon, sa vle di jouk yo rive kraze.